Premye fwa m ap fè soup joumou lakay mwen yon premye janvye. Ane pase m t al fè l avèk yon zanmi, epi ane sa mwen bliye ke premye janvye se soup nou fè. Mwen k ap fè pwojè pou m fè bouyon 31 desanm, m al nan makèt achte bagay pou m fè bouyon, epi sa pa menm pase nan tèt mwen ke m te ka fè soup olye m fè bouyon an paske se premye janvye. Lè m di nou lakay mwen pa t konn gen bagay sa yo, nou toujou panse se tapaj. Manman m konn fè soup nenpòt lè nan ane a, eksepte premye janvye. M te konn panse se akoz de relijyon, men li te jis konsa. Li di w li ka fè soup nenpòt lè. Premye janvye, kòm tout moun fè l, li menm li p ap fè l. Sa vin fè ke mwen pa atache avèk okenn nan tradisyon sa yo. 30 desanm, 11 è nan aswè, m sonje afè soup la. Mwen moute sou iFood pou m al chache ki makèt k ap ouvri nan demen pou m achte bagay m te manke yo pou m ka fè soup la. Si w gen viza Brezil nan men w e w gen pwojè pase pwochen premye janvye w la nan peyi a, ekri m kounye a pou w ka achte biyè davyon w nan se la w ap jwenn pi bon pri a. E tout moun ki poko pale pòtigè yo, nou konn sa deja. Sèl liv ki gen odyo sou mache a, se nan men m n ap jwenn li. Bòn ane tout moun, mwen swete nou sante, bonè, pwosperite, epi pou n fè anpil lajan ane sa.